pa, m gen enpresyon ke si ke yo pa al nan fakilte, pou ki rezon pitit yo oblije al nan fakilte? Di mwen. Bon, pwoblèm ki pase, sa vle di, mwen menm nan fason ke m te leve, nan sa ke m te rive a, m pa ta renmen pitit mwen rive nan menm bagay la, swa ke pitit mwen ta depase m, swa pou l te kapab itil tèt li demen si Dye ve. Ah, m pa fin wè l konsa jodi a. Konprann? Men m gen enpresyon ke, bon, sa w frekante se li w ye. Pitit ou ka rive nan nivo ke l ye a, li pa ka al pi lwen ankò. Donk, Sa w di konsa, cheri? Kòman sa? Sa w ye, ou pa ka vle se li pou pitit ou ye aprè, paske ou menm ou pwale, pitit la ap vini. Fòk li prepare avni l pou demen. Ou pa ka vle si w se kiltivatè se tè w travay, pitit la depi l leve pou l avèk yon pikwa nan men l. Bon, si se sa papa ye, fò l. Non, men fòk ou gen rèv pou pitit la. Fòk ou gen rèv pou li. M pa dakò sa w di a. Ah cheri. Ou konprann? M pa wè nesesè. Sa vle di plis ke w vle ede moun nan, Chwazi ede l nan mezi ke ou kapab. Konsa tou sa ka rive ou pa ka ede l. Pandansetan ou pa ka ede l epi w ap jis mete l alèz, ou pa ka ede l. Ou konprann? Bon kounya la, imajine w byen. Ou pa dekonsantre lide l pou ba l yon lòt vizyon pou pitit la. Tande, tande bèl madam, m pral eksplike w. Bon kounya la, al fè eksè prete moun sa kòb sa la, kijan w pral tire kòb sa la? Bon ka. Sa ka rive ou pa genyen. Ou konprann? Ou pap bezwen panse l konsa, jis bon, m pa genyen posiblite, m pa pèmèt pou m ta al fè prè a pou ou, paske si m vin rive nan yon distans ou pa ka jwenn li pou ban mwen, mwen menm mwen pap jwenn li pou m mete pou ou, jis m pap kapab, pou ou jis met moun nan alèz. Bon, se la pwoblèm nan ye. Ou konprann? M pa wè e. Sa vle di ou ede l nan ide w nan mezi ke ou kapab. Men ou pa dekouraje l, paske lè w fè pitit la se pou fè edikasyon l demen lè w pa egziste ankò, li menm e vini l ap vini pou l kapab itil tèt li, si w ta genyen kèk ti fanmi oubyen manman an ta la oubyen sè, de plis ke l gon bagay nan men l li gen konesans l ap kapab ede yo. Epi m pral di w byen, bon m prale dwat o bi ansanm avè w cheri, tande. Nan faz ke nou ye la a, Dayè mwen menm, m pa nan afè stil malere ankò. Donk gad, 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 gad yon bèl bebe m pral gen la a, konprann? Yon seri de, konprann? Yon seri de moun, m pral fè yon seri de zanmi la a, lè moun sa yo parèt bò kote w la a, konprann? Fò kè yo kontan. Cheri lavi a gen tout moun ladan l wi. Ah! Se pa nan pozisyon m ye a. Ah mwen poze w frè m. Lòt semèn èske konsa w pa nan lari a wa fè wana mache, fè wana vòltije, fè wana ponpe, fè wana mache, fè wana vòltije, fè wana ponpe, fè wana mache, fè wana vòltije. Talè, talè, kiyès ou di k ap pral fè bagay sa yo? Dayou! Ebyen level mwen lap pran la, sa l sanble wi. Papa m tou mouri. Papa m pèdi. Ebyen di ton Koby kòmanse pare tou sezisman l pou n prè. Men pou mwen pral pi mal. Paske se mwen ki pi gran. Aktyèlman la, se mwen ki pral fè inivèsite. Ok? Li pap ka jere sa l gen pou l jere pou mwen yo, zanmi m. Gen bagay, ban m di w bagay. Oh bon! Baz, wè kòman w ka ede m tande menn. Pa met ide sa nan tèt ou. Sa m wè w fè a la, kyèt mesye! Men solisyon ou se mete da ou de kote epi ou menm panse avèk. Yow, ou genlè pa wè sak sou lestomak li la? Ebyen sa. Baz, m pral poze l yon kesyon. Tande, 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 tande. Pa, ou konnen papa m avè m pa menm. Paske mwen menm se yon jèn mwen ye, papa m ankò granmoun. M pral rele l la a pou m poze l kesyon, pou m mande l sa k sou tete l la, sa l vle di. Non m konnen ton Koby pa pran sa nan men. Mwen menm lè l ta ban m verite l oubyen l ban m manti, m pap di anyen non. Sof ke m ap just mande l kont. Mwen, sa w di, sa w moutre m ou di l ka l fè a la a, Baz m pap baw manti mwen m pa konplis la non ok frèm. Bro antoulèka mwen sa se kòmansman sa lòt semèn se lari la. Pwoblèm ki nan kòm la baz. Mwen k ta pou diw wi. E zanmi m ou ye. Ou konn tout bagay. Ou bat chita wi. Mèsi anpil. Lavi. Bon se pitit malere papa w gen pou jwenn non. M pa ka egrèt non. Bondye konn tout bagay. Paske gen byen gen mal. Gen malere gen malerèz. Bon sa fakilte w. Fakilte a banm pwoblèm anpil. Ti Ben, m p ap ba w manti, e mwen k konn sa m ap pran la. Non, m konn bagay yo di. E si papa m pa fè yon jan pou l peye ane fakilte sa pou mwen, m ap ba w manti baz, m ap fou. E sitou, ou se menm kondisip. Nèg sa yo tèlman frekan menn. Wi, yo toujou di m ap konpoze enteresan mwen menn baay. Konsa wi. Ti Ben, ann poze. Banm fè w kalkile tande. Antouka wo n ap priye. Awa m soti l gen pou l antre banm swiv sa k ap fèt. Monchè Kobi m ap di w yon bagay trè senp. Lè w gade, m pa wè avni pou ou ni pou pitit ou. Paske menm lè ke w ta jwenn kòb sa la, vo mye ke w regle yon lòt bagay avèk li. Afè al nan di bon pral nan fakilte, bon se lave men sou atè. Bon, pran yon egzanp, menm lè pitit ou ta rive nan fakilte kote li a la, pa gen se li k pral regle. Mwen menm, pitit pa m, m konnen la a, se wo nivo nèt. Konprann? Pa gen anyen k pou kenbe m. Kote m vle rive avè l la, l ap rive. Ou menm, se lave men sou atè. Pa gen efò k ap fèt. Enben, pa gen pwoblèm non djaz. Madan djaz. Mesye Kobi. Enben djaz, m ale wi. Ou deplase? Enben oke dakò. Ebyen, n ap pran lòt fwa? Dakò. Dakò. Pa gen pwoblèm. Bon vwayaj. Oh, solèy fin pran m la nèt wi. Enben, ann avanse n al lòt bò. Ann al lòt bò? Oh, dat m chita la ansanm avè w madanm. A vini. Lakay mwen m prale, m pa ka ale. M pa ka rete ankò. Oh, depi tann dat m vin la, m fè pil chita pale ansanm avè w. Oh, oh, sa sa gen la tout. Enben pitit mwen, m pa gen anyen non. Oh janm wè w manke tonbe a la. Si Jin pa kenbe w ou tap tonbe wi. Bon ou konnen se lavi. Ou anfòm? M anfòm wi m anfòm. M anfòm. Ebyen kou lè w fin pale la ou prale? Bon ale m prale la wi pitit mwen. M prale m pap rete paske m gon moun m pral kote l la. Oh kote gate pa rete non. Gate! Vin ouvri baryè a pou kon Kobi. Vini. An m di w m pap rete deja wi. M di w m pap rete. An palan de sa, ban m di w yon pawòl. Ta sanble papa w gen pwoblèm ansanm avèk mesye an wi, paske m wè jan l sòti dekouraje a la, ou pa wè? Li t sanble gen yon bagay ansanm avèk papa w. Bon, m pa kwè sa non, paske li menm ak papa m yo zanmi lontan e yo te lekòl ansanm. Sèlman, papa m fè yn fakilte li pa t gen posiblite pou l fè fakilte. Ou wè, tande, ou pa tande lè l sòti anlè, n ap mande l sa l gen, li di konsa se lavi. Bon, nan tou lè ka, m pa konnen. M ap fin kondi w aprè m a mande manmi an papi sa k pase. Enben oke, pou fè sa wi. Enben dakò, ann ale non matant. Enben sista, Dakò, sa lòt. Dakò, pa gen pwoblèm. Cheri. Sa k pase? A wè m byen. Èske se avèk moun sa mwen marye a? Ah. Chat, mwen pa konprann sa k te pase w non. Ou te twò prese, ou te twò prese. Mwen wè vizaj ou chanje. M wè vizaj ou chanje, moun mwen te gen avan. Pandan m chita la jodi a egzakteman menm e pa li m gen ankò. Sa w wè bon bagay, lòt nivo. Sa w wè. Kraze mesye, alon bon mari w gen la. Ah monchè wo zanmi m, fò w pa tèlman rete konsantre konsa tou wi. Fò w chache yon ti fanm deyò a pou degaje w tou wi, pa ka ret konsantre konsa non. Yo, baz m pap baw manti man. Ti Ben. Wè fanm map gade deyò yo la, wè si se yo pou m ta gen, anverite Dye 3 fwa, m prefere mouri san m pa gen fanm. Genyen monchè ou pa chèche. Kibò? Kibò menm? Monchè ou pa chèche. Wè, wè m vle m pral montre w yon egzanp ki trè senp. Wè aksyon sot fè talè a la? Se yo mwen wè medam yo ap fè kounye a. Bon, wè, bon, sitou gouvènman sot la gon bagay la ki rele car wash. Mayo blan, mayo blan, sil blan, pantalèt blan, kòsay blan, soutyen blan, ou wè tout bagay. Baz, lekòl dwat, inivèsite m pral. Menm lè papa m pa kapab, kote ou wè m, wout ou wè m fikse a, la m pwale. Dwat baz. Poze tande frè m. Si w ret konsantre twòp ou ka fou oo. Ah Yow baz, m pap fou non baz. Bondye konn doulè malere tande papa. Ou mèt tande deyò a pa bon. Gen kèk timoun de fanmi toujou. M pral di w yon bagay, ou konn sa k pase? Chèche w chèche. Wè yo di a, ou pa konn demen si Dye vle. Se vre m ka ap soufri yo di a. M rekonèt M fèt nan yon fanmi ki malere. Yon fanmi ki trè pov. Men demen si Dye ve, m ka konn kiyès mwen ye. Cheri, gon bagay ki m pral di w. Pa di se malonèt m ap fè mesye a, ou konprann? Men nou pral entèdi l vin la wi. Paske ou gon timoun nan vant ou. Lè l ap tande se avèk jan de malere sa yo ke m pran pa, bagay sa ap enfliyanse sou li. Ou konprann? Vo mye ke lè l parèt la, nou mete l kanpe deyò, si se yon bagay ke l bezwen, si nou ka ba li, n ap ba li. Ou konprann? Se pa vre, sa Destine sere pou ou pa gen anyen k ka pran l, ni jete l, ni ranmase l. Ah! Pitit la ap sanble ak moun ki te mete l la. Cheri antouka nan nivo m ye la m pa sèvi a malere ankò. Ou wè m sanble malere? Vire m tounen m. Sa ka rive. Ay sa pyès. Men lè chay la atè a e malere a k pou pote l. Ah kiyès sa? Pa kiyès ki la? Se djaz wi. Kole djaz pa m. Oh monchè bon bagay. Jiskobou. Wap toujou Viv lavi. Gade gade kote nap souse yon zo la. Antouka djaz, atitid sa w genyen an, m pap pran l nan men w non paske l pap bon pou mwen. Kisa k pap bon cheri? Non, m pap pran l nan men w. Alò, nan moman nou ye la, nan sitiyasyon ke nou ye la, pou m pa, non, pa gen bagay konsa. M pa nan afè malere. Sa k pase la, n ap fè diskisyon? Oh cheri, sa k pase? Kòman w ye? Bon, fè yon ti chita. Ou pa bon. Sa k pase? Sa k regle? M te deyò a, m te jis chita. M t ap pale avèk zanmi m. Gen bon moman m pa wè w la. M t ap pale a Neyou, zanmi m nan, papa. Ok, ok. Bon mwen tou Koby vin la m wèl sòti dezole dezole sak pase Kiyès kiyès sa w di la? Ton kisa? Ton Koby. Kòman ton Koby a? Men papa se ou k ba nou prensip sa dèke yon moun pa papa nou, nou sipoze rele l tonton, matant. Men non men se pa frè m li ye se pa se pa se pa frè manman w ou konprann e e e ou nan se ton senp malere ou pa ka nan afè ou konnen m konn pran pa malere ou pa ka nan afè ton Koby sa sa vle di? M rate sanm kounya wi an. Manmi pa di anyen. Map pale sou sa avèl lontan la wi cheri li pa vle tandem. Nan ki ton kopi m ye hein. Paske li gade moun nan paske li pa gen lajan moun nan pa gen kapasite moun nan pa wo tankoul li gade tankou. Men cheri m paka pòv ankò m paka nan ton kopi dezòmè lè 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 kobi vin la di kobi konprann fini m pa nan fè ton kopi. Antouka m vrèman dezole papa. Gade men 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 se tansyon ou vle pranm la kounya la nou fèm fè kòlè. Pa konprann gen bagay paka konprann. Sa l ye la? Tan m te pran m ap aprann lekòl yo, m ka wè poukisa ke m t ap aprann. Ok. Zanmi m, m pa regrèt kote zanmi m non papa. Men yon sèl bagay m pral di w, wè gon seri de konsèy pa ban mwen. Pase yo pap fè m byen epi yo pa al avè m. Ebyen fò w chèche yon distraksyon. Non monchè, poze monchè. Sa m ap swiv la yo, yo pa pou mwen. Yo pa pou Yo pa pou mwen, ok. Ebyen, e ta volonte w. E li k ap bon pou mwen. Gad, gade, swiv konpòteman papa m, swiv mwen w ap wè. Sa map diw lan. Wè ti sèm nan? Menm si w wè li nan wout poul pèdi, sa pa vle di nou anyen. Pase menm lè menm lè yon papa oubyen yon manman gen 10 pitit, yo chak ka genyen yon konpòteman diferan. Antouka, konsèy la fòm te ba ou l kanmenm, pase m wè w konsantre twòp. Ti Ben pa gen pwoblèm zanmi. Se zanmi m ou ye. Si w ban m yon konsèy m ka tande w, sa ka rive m gen dwa pa pran men m ka tande w. Ok frè m. Wi pa gen pwoblèm non frè m. Yeah ok. Nou se zanmi. Bon Jina piti, tout tan w leve se pran lari pran lari ou pa janm chita la menm. Depi w pa al lekòl ou pa janm fè anyen se pran lari al dwanbile epi tou m pa konprann menm non mwen menm. Gade koze, m rete byen nan men w? Sòti m pa pwoblèm? Di m non. Se mwen menm ki fè w pa sòti nan lari an? Se pou di m si m prete pye nan men w, si m prete pye nan men w, di m pou w remèt wi. Pa fè m sa tande tifi. Bon, Jina, e sè m ou ye? Si ke m di sa, m pa di sa mal. Sè ke m ta renmen w bò kote m, m ta toujou renmen wè w. Lè w sòti deyò w ap mache, si yon malè rive w, sa ap fè m mal. M pa wè rezon si m pale avèk ou pou w oblije fache. Sa pa bezwen fè w mal ma chérie. Epi m pa kwè gen anyen k ap rive m, dakò? Anfòm. Kòman w ye la? M poze, e ou menm? Ah, m anfòm wi. Bon, kote w pral la? M pa janm pa kwaze avè w menm. Ah, men ou menm, jan m wè w bèl la la. Pa di m se kay nèg tatou w pral la non. Oh, sa fè w mal? Gade yon koze. Avan e pou bèk m fè w ou retounen nan bagay tatou sa ankò? Alò se ou menm ki te gentan fè sin fè moun yo wè lòtrejou wi. Sa gen dwa fè m mal, cheri. Kijan sa fè w mal la? Menm ou menm tou, si w ta renmen yon moun ou gade sou po l, ou wè se pa non w ki ekri sou po l, sa pap fè w mal? Ah! Bagay serye w t ap pale la frè la? M oblije cheri. Renmen w pale m nan, ki jan de renmen sa? Ki renmen w pale m nan la pitit? An bagay serye w t ap pale a frè a la? Cheri, ti kè m grenn anpil wi. Ti kè w, e pa grenn sèlman, w te ka di m konprime tou. Mwen yon bagay manke m ap chache, mwen menm, pa sa w tande pitit. Gade pitit la mesye lap fèm griyen danm mesye. Wè bay wè mwen wè lè wap gade menm yon ti lanmou fomi m pa gen pou ou. Se paske e zanmi Roro ye fèm fon ti kanpe pale avèw la aprè sa ou pa tap wèm kanpe la non. Mezanmi. Paske m bay frèm nan respè k fèm kanpe avèw la. Konsa menm Wè aprè de jodi wè ti bagay sa wap dim nan la fè renmen an metel de kote. Tanpri pou mwen metel de kote aprè sa map eksploze w. Wè wè sak te pase avan yè lakay la? Fèt atansyon pou m pa fè w pi mal ke sa. M ou mal konprann Jina, m pa di w anyen mal non. Gade koze, poukisa tifi a kole nan de grenn mwen konsa? Ou gon move pwoblèm wi. Ou rete ou rete ou anmègde m ou anmègde m. Sa pwob sa santi m gen avè w ki pwoblèm li ba ou? M pa renmen sa non. Sak pase? Poukisa tout paran met sa anndan an? Anyen non. Sa gen la? Pa gen anyen non. Junie wi ki rete nan kòm lan yon sèl piga m soti nan lari, piga m soti lap pede anmègde m di m yon pakèt pawòl. Manmi Se pa mwen menm ki fè l pa soti, se li menm ki vle fè. Nève non. Ah manmi, se li menm ki vle fè ti granmoun li anndan kay lan, men mwen m pa anpeche l soti. Lè l di w sa, se nan byen w li ye. Pèsòn pa ka anpeche m soti manmi ok. Ou ka sòti men gen yon bagay pou reflechi fò w sonje lari a gen echèk ladan l. Mwen konnen. Ou konnen? Wi. Lari a gen echèk ladan l. Paske lè w nan lari a gen bon zye k ap gade w, gen move zye k ap gade w. Ou menm ou ka santi w anfòm, gon moun ki ka wè w, ki konnen w sòti pou bezwen w, men gon moun ki kapab wè w, li konnen se nan vil li pou w ye, mache w ap mache san bezwen. E lè w mache san bezwen li pa bon. Nenpòt sa w retwouve, ou konnen w ap resevwa l pou kont ou. Manmi, mwen, mwen, mwen gran, mwen ka pwoteje tèt mwen. Mwen konnen tout sa k pa bon nan lari an, ak tout sa ki bon. Junie rete l ap nwi m, l ap pede di m o ki so, ki sesi, ki sela, li rete nan de grenn mwen la, l ap pede Li pi gran anmède m. pase w, li ka pale avè w. Ou pa bezwen nève pou sa. Li ka pale avè w nan se sans pou konprann. Kite Judna sa l jwenn nan lari a la kenbe l. Kisa m ap jwenn? W ap ban m madichon? Se mwen ki fè w pa Li pa soti? ba w madichon, li pi gran pase w, li ka pale avè w wi. Tan kòm ke m ka di w yon bagay ou ka tande m, si Jini di w yon bagay ou kapab tande l. Men li nwi m twòp manmi. Paske li vini avan w, ou vin aprè. Konprann? Ou gen twòp bon sans. Pou jan vi an ye kounye a bon nou de anndan an, youn swiv lòt, pi gran pi piti epi ou pa ka konprann li, m ba rezon ou oblije nève sou li konsa. M pa nève sou li. Mwen jis di l kite m an repo, kite m trankil. Men m jis nan salon an m tande pakèt bri sa anndan, sa k pase? Pa gen anyen k pase manmi. Zanmi woy m pa ka pran w. Sa ti Ben ap di Dayou la? Fò m al wè bagay. Lè m gwo ti maladi ou menm gad ti zo ponyèt ou kounya sa. Ou wè sa avè m anpil ou menm. Ti Ben, sa w ap di avèk Dayou la? Oh. Men John m ap pale. E pa pale non Ti Ben avanyè li wè m kareman m fon m ekri non mennaj mwen la m fon tatou Ti Ben wè m kareman oh wè fò m ekri non m sou po m tou. Misye frekan anpil wi. Ki kote w make non mennaj ou a la? Ban m wè. La e make. Gade yon tenten mesye. E mwen menm sa w fè avè m? Oh gade yon tenten e men pou mwen nou vini nou menm gade yon koze mesye. Ti Ben wè m avè li di menm bagay la epi ou menm ankò ou vin di menm bagay. Pa konsa avè m tande papa. Mezanmi wowo nou ye dayè si nou vin lakay la nou ka di m bonjou, di m bonjou aprè sa m ap voye nou anlè m pa atrap nou. Mwen menm manmi, franchman m pa ka konn ki pwoblèm Jenny genyen. Li vle pou m rete anndan kay la pou m fè ti granmoun menm jan avè l. Li pa jis gen okenn pwoblèm, sof ke li pi gran pase w, m panse li ka pale avè w. M p ap sipòte sa pou li. Ou p ap sipòte sa pou mwen tou? Manmi sa se yon lòt bagay. Bonswa papi. Salut, comment ça va? Ki diskisyon sa ki gen la? Jenny ki rete depi maten l ap pede nwi m. L ap di m ou pa soti nan lari, o malè ka rive m nan lari a, l ap ban m madichon pou malè rive m nan lari a. M ba w madichon, mwen menm ki ba w madichon. Ee, silans, silans. Kite m regle sa. Kite m di w, men se toutafè nòmal pou ka yon bèl timoun konsa, fò l ka soti, pou l mache, ou konprann. Il suffit ke l pa nan bagay ki dwòl, ou konprann. Pa konsekan, e sèlman m te gen yon ti enkyetid, paske m te vin la a, m mande pou li, ke m pa jwenn li. Men gen yon bagay ki enpòtan, menm lè w sòti konsa, fò w pa mize deyò, fò w antre. Paske lari a danje anpil, li pyeje. Men fòk ou konn sa l ap regle tou lè l sòti wi. Ah, e jèn demwazèl li gen zanmi oh, men pase kay zanmi l. Sa sèlman. Ok. Non, non pa fè m sa. Non se toutafè nòmal. Donk, se pitit djaz li ye. Se pou moun manyè felisite l. Paske kilè sa m jwenn yon de felisitasyon pou li la. Donk, men sèl pwoblèm ke m genyen, m pa vle pou m tande akochay. Paske la ou sòti, manman w la, paske gade manman w gwo vant, m pa ta vle l fè tansyon. Donk, fò w retounen, paske rete deyò a pa bon mwen. Papi, ban m di w, mwen rantre lè m kapab rantre, lè k fè m plezi. Men cheri, ou konnen, Roro se zanmi. Se nou ki pran sèl la pou n pwoteje sèl. Ki jan pou n pwoteje sèl la? M te mande nou pwotèj gade yon tenten. Ebyen si w wè sa nou toulede a voye deyò tande, bann lang. Oh! Kèt ti bèn menn. Kòman bagay sa fè rive konsa menm? Ebyen John, ou konnen m renmen l lontan. Se wè m wè bagay la sou li epi m tou pwofite m ap di l kòman m renmen l. Ah, ou te gentan ap sou li la menm? Sa fè lontan monchè. Gad menm, depi depi lontan menm m renmen ti fi sa men m pa t janm gen tan pou m pale ansanm avè l menm. Ebyen se nan pèdi tan nou sa ye nan tann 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 ki fè w wè nèg la pase pran l nan men nou an wi. Monchè nou gon plan pou misye. San peche n a kwaze avè l n ap bat misye menm. Lè m vle antre a se lè sa m kapab antre papi. Non m pap pran sa menm. Lè w ap antre nan kay la fòk ou antre a bon kondisyon wi, pou sòti a, antre ak onè w pou sòti avèk respè w wi, pa gen kesyon ou sòti lè w ka antre wa antre. Antoulèka Paske nenpòt sa w rankontre se Non, nou k manman ap w gen peye rezon wi. sa. Manman w gen rezon li E nou nan k pran ap sa. peye Li sa. gen rezon. Fòk non non non, fòk pa fè sa. Meni, Men non wi. Meni, ou di l gen dwa soti ebyen pa li. Bonjou. Bonjou. Junie pa la? Li anndan wi. Ah ok. Bonjou Junia. Bonjou Neyou. Kòman w ye? M pa pi mal non e ou menm? M anfòm wi. Junie pa la? Li anndan wi. Ah ok, m ap antre aprè. Tande non! Humm poukisa chak jou ou vin la se pou Junie Junie wap mande? Poukisa? Paske se zanmi m li ye, men poukisa ou di m sa? Poukisa ou pa zanmi avè l? Evre? Ah bon? Sa k fè w di sa? Ou pa wè Junie, li rete anndan yon kay, li kache bote l, li tankou yon ti granmoun, ou menm ou bezwen fè menm jan avè l tou? Wap fè m ri kounye a. Kòman? Men se fason epi tou, e konsa m ye tou. Menm jan Junie ye, e konsa m ye. Se lè m vin sot lekòl, m pa wè l, epi tou se zanmi m ye, m jis pase wè l. Epi si w wè sa, nou gen yon pa, nou gen yon pakèt pòt n ap pede fè epi bèl pwogram. Nou bezwen bèl fanm ladan. Nou bezwen bèl moun. Epi si w te zanmi m, nou t ap fè yo ansanm. Ma chérie, bagay sa ou pa konnen ok chérie. Wi. Ebyen, poukisa bote sa a Bondye ba ou l, se gaspiye bote?